Bonjou tout ougan manbo k ap koute m yo e tout ousila dogwesan yo. Mwen di bonjou ak tout moun ki renmen mistik, ki renmen vodou, ki renmen bon wanga yo. Pa bliye jodi a se dimanch li ye, bon Danbala a wè do, bon Ayida wè do pou nou tout. Nou deja nou konnen l deja se Khalifa Simbi. Pa bliye rann mwen ti sèvis la, abòne a chanèl la, peze ti klòch la, mete l sou tout, kite yon kòmantè sou sa ke w ta renmen konnen andedan vodou a. E m ap reponn ou pa yon videyo. Sa m pote pou nou jodi a se konsèy pou moun k ap pran resèt sou YouTube, sou Facebook, sou tout kote yo, resèt pou touye moun, resèt pou sesi, resèt pou sela. Men sa m ap di nou. Moun nan ba w yon resèt, li di w swa pou anfle moun, oubyen pou touye yon moun, oubyen pou divize yon moun, ou pou rale yon fanm, nenpòt sa l ta ye a. Men e mo pouvwa yo li pa ba ou a. Kòman ou pral fè fè resèt sa pou l bon? Di m. Paske yo vann anpil liv. Si wanga te fasil, moun pa t ap bezwen al kay ougan, li t ap annik al achte liv la nan lari a, epi li fè wanga l. Egzanp, moun nan di w yon rakèt kapab dezanfle pye yon moun. Men si l fasil konsa, poukisa lè moun nan pran yon maladi anfle, l oblije vin jwenn mwen pou m dezanfle l? L t ap annik chache yon rakèt, li koupe, li met pye sou li, epi li bagay. Mwen menm Fidel Farizyen, m ap di w manti, resèt sa pa bon. Ou di m konsa, pou moun nan pran yon non, foure l nan yon krapo epi mete l la, l ap anfle. Konsa l senp konsa? Gen de bagay ou pa di. Paske, tout sa k ap fèt gen yon mo de pouvwa pou sakre l. Si moun sa ou bay bagay sa li fè l, men èske l konn chòk an retou a, èske w di l kòman pou l pare chòk an retou a? Ou ka tire yon wanga sou mwen m pa pran. Li frape sou mwen li tounen al jwenn ou. Lè wòch la frape nan mi an, li tounen a plis fòs vin kase tèt ou. Mezanmi, pa al touye tèt nou nan pran vye resèt sou entènèt pou n al pratike. Pratike l la se youn, se konn kòman pou pare chòk an retou a. Se konn kòman pou pare kou a lè moun nan advèsè a voye l remèt ou. Paske pa tout moun ou fè wanga dèyè l ki pran. Ou ka fè yon espedisyon dèyè yon moun la, espedisyon an rive sou li epi l gentan pare li, l tounen l kot bay moun li te ye a. Oubyen l al kay yon ougan, ougan an tounen l voye l jwenn ou. E kòman w ap pare kou sa? Humm kesyon pam kòman wap pare kou sa. M ta renmen tout moun konnen. M ta renmen tout moun aprann. Men e pa konsa. Se pa konsa. Kounye a la m parèt, m di w men kòman pou konpoze yon poud pou poudre yon moun, epi kounye a w pran poud la, ou konpoze l vrèman vre, men e femèl la, èske m moutre w fè femèl la pou trete w la? Si w pran ladann ou menm. M di w men kòman pou bay yon moun yon kout lanp, men èske m moutre w kòman pou resevwa chòk kout lanp sa, si moun nan fè kout lanp lan dèyè l la, ta al fè sòti, li wè se yon kout lanp, epi l fè remèd, epi ougan espedye lanp, li di moun nan, tounen lanp lan kote moun ki te fè m nan pou mwen. Epi kounye a la, moun nan tounen kout lanp lan nan bouda w, sa w ap fè? Ou pral sou YouTube la kounya, ou pral gen ou kote ou malad ou pral chache sou YouTube la pou jwenn yon resèt kont kout lanp ki kont kout lanp ou te fè ki retounen nan bouda w ankò. M pa di resèt yo bay sou entènèt yo pa bon non. Men yon sèl bagay, sa sèlman mwen di, jan yo fè l la li pa bon. Bay resèt la se youn men fò w bay moun nan tou kòman pou l pare kou a, fò w ba l defans lan tou, ou ba l zam nan ou pa ba l defans kòman l ap defann tèt li? Si m ba w zam fò m ka ba w defans, fò m ka moutre w kòman pou w defann tèt ou. Humm. Sonnen a son an se youn, sonnen tchouke tchatcha se de, se youn. Men se lan pale langaj lwa a ki lòt la.